Semèn Etenans, jodi a, 25 jen 2026, nou fèk jwenn move nouvèl pou Ayisyen. Lakou Siprèm fè konnen ke administrasyon ka tèmine TPS pou Ayisyen. Nou te toujou di sa. Yon jij pa genyen otorizasyon, pa gen otorite pou ke li di yon administrasyon ke li sipoze kontinye yon pwogram tankou TPS pou yon peyi. Jij lan ka fè konnen ke, ka entèprete lalwa a, e li ka fè konnen dapre lwa a, gouvènman an pa sipoze pran desizyon, men li pa ka di gouvènman an ke gouvènman an sipoze kontinye avèk yon pwogram tankou TPS. So, Lakou Siprèm fè konnen ke administrasyon jodi a, Lakou Siprèm fè konnen administrasyon an ka tèmine TPS pou Ayisyen si ke li vle. Gen anpil desizyon nou ka pran. Nou menm ki gen TPS nan moman an, gen twa main decisions, desizyon ke nou ka pran. Premye desizyon an, se, kòm nou deja konnen, se azil. Si ke ou nan peyi a pou yon nonm de tan, ou ka fè demann azil. Gen anpil nan nou ki nan peyi a depi 2012, 2013, 2014. Li pral difisil pou esplike rezon azil ou akoz de nonm de tan ke ou gen nan peyi a. Men akoz ke sikonstans yo chanje nan peyi Dayiti kounye a, ou ka bay yon rezon pou ke yo aksepte, y ap aksepte aplikasyon an, USCIS ap aksepte l. Men si ke USCIS fè konnen nan entèvyou an ke ou pa bay yon bon esplikasyon pou yo pran desizyon sou azil lan, then y ap transfere ka a bay yon tribinal imigrasyon. So, se demann azil lan ou ka fè, premye desizyon ou ta sipoze, premye opsyon ou ta sipoze demann azil lan. Dezyèm opsyon, of course, se adjustment of status. Si ke ou ka, si ou marye, oswa yon fanmi ka fè yon petisyon familyal pou ou, ou ka ajiste estati ou, ou sipoze fè l. E twazyèm opsyon, se moun ki te gen ka yo nan tribinal deja. Te gen moun ki te nan tribinal yo, gen anpil nan nou, nou te dismiss ka nou an akoz de TPS la. Kounye a, li nesesè pou ta fè yon apèl, file a motion to reopen. Ou sipoze fè yon apèl avèk tribinal yo pou tribinal la, pou ke tribinal la ta reouvri ka w la. Si ke ou pa gen kòb la, mwen, premye opsyon, olye ke ou fè apèl lan bay tribinal lan, a tribinal lan pou yo ta reouvri ka a, mwen ou menm mwen t ap voye aplikasyon azil la ale bay USCIS. Si USCIS fè konnen ke li pa gen jiridiksyon sou ka w lan, then w a voye l, w a fè yon apèl avèk tribinal lan pou reouvri li. Pou reouvri ka a, ou konnen kwè se pri an, se avèk tribinal lan, pri an se 1065 dola. Se sa k fè li pi bon pou ta fè demann lan avèk USCIS, paske si ke ou fè demann lan USCIS, se 100 dola sèlman w ap peye pou aplikasyon, pou application fee a. Ok? Kòm mwen di, se move nouvèl pou Ayisyen. Now, si administrasyon deside pou l tèmine TPS, li pral fè li. Men si lè ke administrasyon fin tèmine li, then lòt opsyon se Kongrè. Nou konnen te gen yon bill deja ki te al devan Kongrè pou Kongrè ta pase yon lwa pou kontinye TPS pou Ayiti. M kwè Kongrè te pase bill la, men bill la kounye a li te ale devan Sena. Ok, eskize. Bill la te ale devan Sena. Lè ke Sena apwouve li, si Sena apwouve li, then, sorry, bill la li pral devan prezidan an, yo pral voye l bay prezidan an pou prezidan an siyen. Si prezidan an kounye a pa dakò avèk bill la, l ap siyen yon bagay ki rele veto. L ap veto bill la, kounye a menm bill la ap retounen back bay Kongrè avèk Sena a pou ke yon gwo pousantaj, 60%, vote pou li ankò. Si 60% override veto prezidan an, then bill la vin yon lwa, Ayisyen ap gen TPS. Nou konnen nan moman sa li pa posib. Rezon ke l pa posib, se paske pa gen ase demokrat ki nan Kongrè kounye a. Pral gen eleksyon novanm 2026 lan. Si demokrat yo vin genyen ni Kongrè ni Sena a, then sa ap posib. Nou la, nou menm Tanon Law, nou la pou nou bay sèvis nou. Si ke ou ta genyen, ou ta vle sèvis nou, ou konn kijan pou jwenn nou. Mwen toujou di sa, mwen pa chaje menm jan avèk lòt avoka yo. Paske m konnen sitiyasyon frè m yo. Mwen konnen sa frè m yo ap pase nan moman an. Mwen mete nan tèt mwen, mwen genyen dwa pou m ba yo sèvis ke yo merite. Si ke ou bezwen sèvis nou, ou ka jwenn nou nan 866 775 97 71. Mwen toujou di sa, pa pè, men pran prekosyon. Pase bon jounen.